continuité sur l'aspect de la musique, sou deklarasyon e Brutus. M toujou di rezilta final la rete nan men piblik la. Ou bay bon son, ou gen bèl melodi k ap pase, ou gen bèl estrikti dakò, ou gen menm, ou swiv tandans lan, si se yon tandans rabòday, ou jwe rabòday, whatever sa li ye a. Tandans lan pou jwe, se konn tandans lan, konn kouman pou foure tèt ou nan tandans lan, e konn kouman ke, antanke mizisyen, se pèp la pou rive sou li avan, paske sa fè anpil mizisyen pa rive, yo panse pran yon mizik, yo panse se jis pran mizik la kote ke yo jwe yon mizik ki satisfè tèt yo pa rapò avèk de konpetans mizikal, konpetans enstrimantal ke yo bezwen pwouve tèt yo kòm yo bezwen pase tèt yo kòm meyè mizisyen, meyè mizisyen ki konn akò, meyè mizisyen ki konn melodi, sesi sela. Anpil fwa sa pa rive. E sa fè gen de djaz ki pa rive e sou piblik la. Se pa le fèt ke gen de mizik ke piblik la jije ki poko ka rive sou li. Epi, ki jenerasyon ke w ap target? E bagay la se, men sa ke l ye, Brutus, men kouman ke m konprann li. Ou fè bèl mizik, w ap rekòlte views. Ou fè bèl mizik, w ap jwenn fanatik. Dayè, ou deja gon fanbase. Okontrè ke ou redwi sou popilarite djaz la, pa rapò toujou genyen off and on nan djaz la, kote ke djaz la e pa yon djaz ki stab, e pa yon djaz ki demande sur le marché. M kapab di w, te gon epòk ke, hey, Zenglen pa t menm fè pati de HMI. Ou konprann, ou pa konn kilè djaz la pwograme ak kilè l pa pwograme. E pou djaz ou ap mache, fò gen bèl mizik, medya ap vin sou ou. W ap tèlman gen demann, medya ap vin sou ou, e medya pral fè pwomosyon pou ou. Ou tèlman gen bèl mizik, ou pral gen sòlda pa w pou jere. Sèl bagay ke m wè, paske gon pakèt fanatik, non, gon pakèt animatè m kapab di, yo pa rantre dan dè analiz pwofond pou ede konprann aspè marketing nan afè atistik, pli presizeman la mizik. E lè Reginald te retounen nan Zenglen, e Kenny te la, nèg yo te fè yon bèl albòm, mesye yo te delivre, djaz la te delivre. Te gen yon gitaris ki te rele Ti Siwo, ki m kwè ki te fè albòm nan avèk djaz la. All of a sudden, misye pa la ankò. E ban m di w, gen yon jan ke w jwe sou albòm ou, menm si w te pran BB King vin jwe l, depi ke nèg la se pa t BB King ki te fè albòm nan, lòt nèg ki te jwe albòm nan, li sanse ke se li ki prime. Se la tout feeling nan ye. Premye erè Brutus te fè, misye te ekate l de Ti Siwo. Pou yon rezon ou pou yon lòt, Ti Siwo pa t nan djaz la ankò, gitaris. E se Ti Siwo avèk bato a misye ki te jwe sou gita sou albòm nan, avèk Dener Ceïde. Dener Ceïde, purman, l fè albòm, li te bay mizik, rezilta a. Reginald, a powerful chanteur, nou gen dwa pa rele l chantè konpa dirèk, men l konn chante, l konn delivre tout bagay. Nèg yo te deside, nèg yo te vrèman lage sa piblik la te bezwen avèk la rentrée du groupe, ou ankò le retour du groupe, dans ce groupe, e Zenglen, le retour de Reginald. Reginald Cangé. Kenny gen kèlke track ke l te chante ladan l tou. Bon, se te yon albòm ki te ateri sou moun, albòm nan, bon. M pa konn konbyen ke l te, men djaz la te pwograme lè sa. Men, gon bagay ki te vin rive. A lepòk, Richie te gentan kite Zenglen. Richie, kòm etè le gran maestro, kòm il est le grand maestro, te gon atant de sa misye pral pote. Tout moun t ap tann kisa Richie pral delivre. Atansyon, tout moun pral tann sa Richie pral delivre. Lorsque Pipo rejoindre le groupe Klass, albòm Klass te deja fini deja e Clément ki ta pral chante albòm. Albòm nan te sou shelves Klass. But, pou yon rezon ou pou yon lòt, Clément vin gen pwoblèm. Pipo vin kite Nu Look. Pipo vin rantre avèk Richie nan Klass. E fò pa bliye albòm sa a, gen kèlke mizik ke Pipo te deja ekri avèk, te deja fè avèk Dener Ceïde. Lòske albòm nan prepare, yo lage. Vin gon konpetisyon entans ant ces deux groupes, le groupe Zenglen et le groupe Klass. Ok, c'était la compétition. C'était le motto, New Look kont, I mean, Klass kont Zenglen. Reginald, gwo chantè, Kenny kanpe bò kote l l ap depoze, Pipo vin nan jwèt. Konpetisyon se te Reginald Pipo ke l te ye. A vle di ke Brutus ou te gen djaz nan men w, pou te gen sòlda, pou te gen moun k ap goumen pou ou. Pou yon rezon ou pou yon lòt, jesyon Zenglen an pa t bon. E m panse ke se te yon jesyon ekonomik. Anpil moun te baze l sou Reginald ki te dezòd. Se yon jesyon ekonomik. Paske lè w fin mete Ti Siwo deyò, ou vin rantre avèk Ralph Condé, ke misye se yon mortgage ke li lè w pran l, ki sot nan Tabou Combo, ki sot nan Papash, ki sot nan Nu Look. Misye, a 20 pousan, li ede djaz ou a pran par le fait que avèk non ni, paske se yon gwo gitaris, qu'on le veuille ou non. Ok, pewòl Zenglen vin monte. Djaz la lè w ap jwe, si w te pran Zenglen pou 10 000 dola oubyen 7 000, 5 000 dola, whatever sa li ye a, ou konnen gon se, m gen pafwa, m pa menm kwè Brutus touche, jis pou l te fè pewòl. Bon, lè pewòl pa ka fèt ankò, sa k pase? Ou te gen Yves Albert, Yves Albert Abel avè w, ou te genyen, comment dirais-je, Ralph Condé, ou te genyen kibòdis la, Donald, trè bon kibòdis, atansyon, Donald son gwo, gwo kibòdis ke li ye, ou konprann? Bon, mezanmi, ou gen Reginald Canjean ankò, son payroll ki high. Ou pa t ka, ou pa t ka. Epi, m sonje tou, te gon moun, te gon pawòl ke ou te di Brutus, gon moun ki te mande w achte Zenglen pou swa 90 000 oubyen 97 000 dola. Ou di non, ou p ap vann. Sa vle di ke nèg, envestè a te twouve ke li gen dwa jere Zenglen byen pase w, pi byen pase w, paske ou pa t gen kòb. Men lè w antre nan lojik ke Zenglen kofre, se 2 djaz sa yo k kofre yo pa rapò avèk akwentans medyatik yo oubyen hey, I don't think it's fair. You have to give credit where credit is due. Lè Arly fè yon albòm, Arly ateri sou tout pèp la depi nan Nu Look. L ap chante pou medam yo. On s'attendait quelque chose de bon qui vient d'Arly Larivière. Bèl pwodiksyon. Menm pou Richie tou. Menm pou Richie. So cela veut dire que e lòske m panse ke repons ou bay la l pa apwopriye. Repons ou bay la l pa apwopriye e paske li pa antre nan lojik fanatik. Li pa antre nan lojik moun k ap fè analiz kouwè mwen menm. Li pa antre nan lojik dè melomàn. Jwèt la se bèl mizik. Epi gen yon lòt erè ke w fè. M pa konn si w vle ap aprann. Aktyèlman la w gen yon bèl albòm ki soti. Se pa vre? Chantè a ou pa pwomot li. Ou pa pwomot Eminix. Ou pwomot Shoomy. Ou pwomot 2 medam yo. Ou pa ka gen yon mesye, yon chantè k ap mennen, ki lead singer yon djaz, aparamman e li ki chante plis mizik sou albòm nan, epi kounye a ou pa pouse l. Ou pa pouse l nan medya a. Ou pa pouse l. Ou pa fè pwomosyon pou Eminix non. Ou ka renmen Eminix, ou pa t gen chwa pou gen lòt chantè, ou renmen vwa l, ou konprann. But, ou pa gen premye chantè nan yon djaz epi se Shoomy w ap pede moute. Alò, m panse ke se yon ti pasaj ke m te fè, m pa vin la pou m kritike, m pa vin la pou m kraze Zenglen, men se te yon ti pwen ke m te pote ki petèt kapab ede Brutus nan mouvman an. Mouvman, mouvman, mouvman sòlda, sòlda pa ka kraze djaz. Medya pa ka kraze djaz. Se jis ateri sou piblik la avèk de la bonne musique, de la bonne marchandise. Merci bien, se te Carlo John. Bye bye.